Bondye beni nou, mwen kontan fè yon ti pale ansanm avèk nou maten an. Se pa tout moun k ap kontan lè Bondye leve w. Se pa tout moun ki aplodi w lè Bondye leve w ki vrèman kontan vrèman. Gen moun otomatikman Bondye leve yo, yo bliye tout kote Bondye te pase ansanm avèk yo, yo bliye priye, yo bliye viv byen pou Bondye. Lè Bondye kòmanse fè gwo wout ansanm avèk ou, se moman sa pou priye plis. Paske defi yo pral plis devan w. Pwoblèm yo pral plis devan w. Pa panse ke Bondye di w Ayiti, li mete w Ozetazini, se ke w fin rive pou sa, non. Se lè sa defi yo kòmanse. Menm jan ou vin nan yon gran peyi, se konsa tou pwoblèm yo pral vin pi gran devan w. Ou dwe rete dan lapriyè, sonje pou kisa ke w deplase. Sonje, Estè te kite peyi li, se te yon imigran. Jozèf se te yon imigran. Sa vle di, lè yo te fin kite peyi yo, yo pa t ale fè nenpòt kwa, yo te reprezante peyi yo valableman. E Bondye te leve yo sou yon lòt teritwa. E sa k fè otomatikman ou kite Ayiti, ou vin nan lòt peyi, nenpòt peyi ke w ale a, di, Senyè, mwen pran zòn sa kòm eritaj mwen. Nenpòt sa k pral pase nan peyi sa, ke mwen jwi de benediksyon dans le nom de Jésus. Pa gen kote w ye Bondye pa ka leve w. Men si Bondye deplase w, li deplase w pou yon rezon byen detèmine. Li pa deplase w pou w al fè djòlè e di ke afè m vin bon, pou w ap montre moun w ap voye lajan anlè, w ap manje bèl manje. Non. Li voye w vin defann yon bagay ke w te pèdi lontan. Anpil nan nou te bezwen travay, nou pa t ka travay. Anpil nan nou se te lan di pou nou te manje. Si Bondye mete w nan yon peyi kounye a, sonje kote w soti a. Sonje moun ou kite dèyè yo. Sonje fanmi w ou kite dèyè. Sonje yon zanmi ki te konn bakòp ou lè sa pa t bon, ekri l. Vin nan yon peyi gen okipasyon pa vle di ke ou dwe bliye tout moun. Gen de moun ki te tèlman itil ou nan lavi, ou dwe sonje yo. Lè yon moun rekonesan pou sa yon moun fè de byen pou li, ou grandi plis. Gen moun Bondye ta pral pi lwen avèk yo, ou konn sa k fè Bondye pa vle pi lwen avèk yo? Se paske lan ti bagay Bondye fè pou yo a, yo tèlman santi yo konfòtab, yo bliye si gon Bondye ki te pase men pran yo. Sonje se Bondye ki pase men pran w. Wi, gon moun ki fil pou ou. Men si w pa t lan volonte Bondye, ou pa t ap la. Toujou sonje pou bay Bondye glwa nan tout sa w fè. Avan m te met pye m sou tè isi, m di Senyè, ke m pran tè sa kòm eritaj mwen dans le nom de Jésus de Nazareth. Ke tout sa k rele siksè isi a, mwen pran yo dans le nom de Jésus. Pa janm bliye kiyès ou ye. Pa janm bliye poukisa w deplase. M swete Bondye beni nou tout, rete lan liy nou. Gen moun depi li rive li kòmanse byen manje, li bliye si gon si kretyen li ye, li gen tout stil. Non, rete lan liy ou. Lè w rete lan liy ou, Bondye rive pi lwen avèk ou. Pa kite anyen nan monn sa separe w de lanmou Bondye. M renmen nou anpil. Zanmi m yo ki Ayiti, m sonje nou e nou sou kè mwen. Priye pou mwen menm jan m ap priye pou nou. Rete dans la paix de Dieu. Je vous aime beaucoup.